Men poukisa mwen di ke lè yon nèg se prezidan yon peyi, ou soti deyò w ap pale, ou konn sa w ap di? Ou pa genyen okenn bagay trafik ògàn nan, li rete yon rimè an Ayiti. Li pa pwouve okenn kote. Se Ayisyen k ap voye moute. Konnen w pa ka yon prezidan, w ap voye moute tou. Ki ankèt entènasyonal oubyen lokal DCPJ, an Ayiti e DCPJ nou genyen? Èske gen yon rapò DCPJ ki di gen yon trafik dògàn an Ayiti? Non. Mwen menm, antoulèka mwen menm, mwen pa konnen l. Si Nesmy Voltaire konnen l, ke l mete l piblik. E se sa k fè w wè jounalis la etone tou. Paske trafik dògàn nan e pa yon bagay piti l ye. An Ayiti, li rete yon soupson. Dezyèmman, pou fè trafik dògàn, misye di yo tiye moun yo epi voye kò yo aletranje. Non. Trafik dògàn nan, fò w gen chirijyen, wi. Fò w genyen de espesyalis, doktè, pou ki pran ògàn moun nan vivan, wi. E pa lè moun nan mouri yo ka pran ògàn li an, non. Fòk yo pran ògàn nan pou l konsève yon jan pou yo kapab voye l ale a. Konnen w pa ka yon prezidan w al entènasyonal epi w ap di gen trafik dògàn an Ayiti. Gon ankèt ki te mennen sou sa? Ou pa ka prezidan w lan voye moute. Ki ankèt ki mennen sou sa? Pou yo di gon trafik dògàn an Ayiti. Gon bagay entènasyonal ki mennen yon ankèt konsa? Gon bagay lokal ki mennen yon ankèt konsa? Li rete nan stad zen. Ke yo pa gon Ayisyen ki ka pwouve l. E nan stad zen l rete. Kon la, kon Quidam vle di l, li di l li menm. Pa gen pwoblèm, men yon moun ki prezidan yon peyi, ou pa kab rete w ap di gen trafik dògàn nan peyi a, e ke yo touye moun. E ou wè jounalis la etone. Paske misye konnen sa yo rele trafik dògàn. Se nan sans sa m di nou entèvyou a pa prepare. Paske lè w sou yon plato entènasyonal, ou pa ka annik vini w ap vin di, e pa an Ayiti w ap pale la, ou pa ka vini w ap vin di sa w vle. Bagay yo, bagay yo, bagay yo pa fèt konsa. Kounye a, m wè gen nèg la k ap di wi, misye di Martelly legalize gang. Men tout moun konnen ke sa k gen la, PHTK poko ladann. Bon, ou pa ka di se an 2010 gang kòmanse an Ayiti. Mwen menm de sa m ap pale. E nou tande l. E ou pa ka di se apre tranblemanntè an 2010 la prezidans vin legalize bandi an Ayiti. E pa vre. Gang te gentan ap legalize an Ayiti depi avan ke Martelly vin rive sou pouvwa. Kon a dimansyon l pran. Gwo zam ki vin nan men nèg sa yo depi nan afè Tèt Kale, nan Gran Ravin, yon seri de nèg ke PHTK bay zam, yo bay nèg sa yo gwo zam. Si nèg yo se 45 ki te nan men yo zam kreyòl, nèg yo pa t ap ka okipe peyi a jan yo okipe l la. E se 45 la depi w fin tire yon 16 bal, li pa gen bal ankò. Fò w al nan rechaje. Men nèg sa yo se zam de gè ki nan men yo, se kalachnikòv, se yon seri de gwo zam ki nan men yo. Mwen dakò ke nivo gang nan pran an Ayiti a, e sou PHTK l pran l. Sa pa gen okenn moun ki ka di lekontrè. Epi dezyèmman, referandòm sa a, kounye a ki jan l pral fèt la? Li pral fèt nan 8 depatman yo, jan w di l lan, avèk Ayisyen pa menm konn sa k, pa menm konnen sa k nan konstitisyon. Nouvèl konstitisyon sa a, gon Ayisyen ki konnen l? M tande referandòm ap fèt an me, nou nan mwa, nou pral nan mwa fevriye la. Gon moun ki konn sa k nan nouvèl konstitisyon an? Moun ki pral vote referandòm yo, sa yo pral vote la? Mesye peyi a pa yon jwèt. Tout lajounen m di nou sa peyi a pa yon jwèt. Bagay moun k ap pran ti pòz e patizan nou n ap di wi, e misye di se Martelly ki legalize gang. Sa e radòt. Men nou konnen jan m pa vle wè Martelly mwen menm. Men se radòt. Pi fò nèg k ap dirije Ayiti, e sesi depi lontan, yo panse fòk yo gen zam. Fòk yo gen gwoup moun yo ame pou dirije. Gen yon doktè ki te, ki mouri nan kowona ki te di m sa mwen menm. Lè sa m te kouri dèyè misye, misye di m wi pou yon nèg dirije Ayiti fòk gen gwoup, fòk gen gwoup ame pa w. Sinon w p ap ka dirije e opozisyon ap lage w atè. Sa di donk se yon bagay ki ankre nan tèt pifò Ayisyen, dè ke yo pran pouvwa, fòk yo gen gwoup gang pa yo. Lè Ariel moute la, Ariel te gen gang? Ariel pa t gen gang. Men Ariel gen yon pakèt moun nan antouraj li ki t ap soudwaye gang.